Fedri! Men m pa konprann, sa k ap pase la a? Kòmsi, lè w pran zòrye w ap vire w prale a, m ap ret dòmi sou kabann nan sèl, se sa? Talè, ou pa konprann jès la oubyen esplike w? Ban m di w yon bagay, lè nou poko prè pou n fè fwaye, pou n koutize yon fi pou n konvenk li, Men poukisa nou fè l? Fedri, pa bliye se mwen k gen pwoblèm avè w. Men si toutfwa w vin la w mande m fè lanmou pandan ke nou kouche, pandan m anndan kay lan, wi m ap fè l. Paske se devwa m. Mwen pa sipoze nye w anndan kay lan. Men pa kont, ou menm, ou deside pran zòrye w, ou pral dòmi sèl, pa vre? Kèlkeswa sikonstans jan sa prezante, mwen sipoze ranpli devwa m antanke madanm ou anndan kay lan. Yayou, Kòman m pral fè pataje menm kabann avè w pandan ke w ap jwe wòl trèt avè m? Hein? Ou jwenn rezon, w al esplike frè w ke mwen bat ou pandan w konnen tout sa w di l yo se manti? Kòman w santi w? Dayou, yo espedye m tonbe isi a pou m vin chèche w. Men kouraj mwen pa pèmèt mwen, paske w inosan. Gayou, ou dwe pran prekosyon avèk moun w ap frekante, paske deyò a pyeje. Pafwa, moun yo konn gen angajman yo, se ou ki inosan, se ou k peye pou koupab. Gayou! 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 Nan mwens ke 3 jou, w dwe kraze amitye ou menm avèk JH. Sinon, w ap mouri wi!